fenomèn, ebyen, ki pran peyi a by storm, e menm ka di lemonn antye. Se yon bagay ki rele ALS Ice Bucket Challenge. Ebyen, sa k pase, se ke nou pa konn kote l soti, men se yon fason trè, m ka di trè astis pou kapab raise lajan pou yon kòz, byen antandi, yon trè bòn kòz. Kisa ALS ye? ALS se Amyotrophic Lateral Sclerosis. Donk, se yon non trè konplike, sa k fè yo toujou rele l ALS oubyen ALS. Moun ki te pi popilè ki te gen maladi sa, li te rele Lou Gehrig. Se te yon baseball player dans les années 20, 30, 40. Donk, maladi a, lefèt ke li te vin afekte a maladi sa, ebyen, non an tou rete Lou Gehrig disease oubyen ALS. Donk, li afekte sistèm nève w, li soti depi nan brenn ou, epi li vin vrèman rann enkapasite yon pakèt nan sa yo rele mekanis ke w gen nan kò w, e apre 3 ou 4 an, ebyen, pifò moun mouri de maladi sa. Sa nou kab remake, se ke, ebyen, fenomèn de Ice Bucket Challenge sa a, ki se yon moun, ebyen, lòske yo nomine w pou li, ou fèt pou w lage yon gwo bokit dlo glase sou tèt ou, ebyen, pou ou menm pou w ka patisipe nan challenge la. E si ke ou pa lage dlo a, ou gen pou w peye, ou gen pou w fè yon donasyon. Donk, se konsa ke fenomèn sa a vin viral, e ke anpil moun, ke se sipèsta, ke se atlèt, tout moun antre nan koze sa a. ALS, ane pase, nan menm epòk la, ebyen, yo te raise yon afè de 2 milyon dola, e ane sa a, yo deja depase, depi 2 mwa ke bagay sa a kòmanse, yo deja depase plis ke 100 milyon dola. Donk, se pou nou wè kijan ke mwayen sa a se yon bagay trè efektif, sitou avèk entènèt, ke anpil moun ap pran challenge la. Nou reyalize tou ke kominote ayisyèn lan ladann tou. Gen plizyè moun e plizyè antite ki patisipe nan sa, men gen de, kòm m kab di, des exemples ki peut-être un peu comiques et des autres un peu plus sérieux. Jodi a, m vle kòmanse pa montre nou, ebyen, egzanp de Loudy Saintil li menm, ebyen, ki t ap pran yon Ice Bucket Challenge. An nou swiv. Hey everyone, my name is Loudy Saintil and I've been challenged to do the water bucket ice challenge. Kounye a, sa w ap fè la? I'm doing the bucket challenge, mommy. Bon, se tout bagay ou wè nan TV, epi lè fini ou bezwen pou fè bucket challenge. Epi after tonight, lè fini pou pa ka dòmi, pou nan touse, kè, kè, kè. Ou p ap fè anyen, se sèl bucket challenge w ap fè. Hein? Mwen m pa p al lopital ak moun pou nan kè, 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 m pa dòmi, non. It's a support, mommy. Sipòt kisa? Sipòt maladi? What, you want me to stop? Yeah, fò w stop paske m pa bezwen ap ranmase maladi pou m nan touse, nan tèt mwen apremidi ak may nan lòt bwa wout la, non. My mom says no, I can't do it. Sorry. Met bokit la atè. Epi antre andedan kay. Èske se sa w fè pou travay? Mache andedan. Mache andedan, m ap ak tout pye la. Alò, kòm nou kap wè, ebyen, tradisyon ayisyèn lan, se ke granmoun yo, se pa tout bagay ke yo dakò. Donk, nou kap wè ke menm gen de moun ki ta renmen patisipe nan challenge lan, men granmoun yo manyen rale zòrèy yo. Pou nou al pi serye, nan wikenn lan, ebyen, nou te patisipe nan yon piknik ke ANA t ap fè. ANA se Haitian American Nurses Association. E kote ke prezidant lan, Marjorie Lezama, li menm, ebyen, li te dakò pou l patisipe nan challenge lan. Donk, ann nou tande nan ki pwopo ke li menm li te fè challenge pa l la. Of the Haitian American Nurses Association, known as HANA. And I am responding to my son Jason Lozama's challenge, ALS challenge. And as a nurse, we are great supporters of the ALS challenge. And I am taking the challenge now, and I'm going to challenge three powerful, strong people in my association as well to take the challenge, right? Okay. I am challenging Marsha Eloy. All right. I am challenging Naomi Mirville. And I'm challenging Dr. Etienne. And then you guys have 24 hours. I can. Donk, challenge lan li menm, li mande ke lè w ap fè li, ebyen ou fèt pou nomine 3 lòt moun, epi chak moun sa yo, yo menm yo nomine 3 lòt moun, ensidsuit, konsa pou vrèman pyebwa a li vin pi grandi e plis donasyon antre. Se konsa ke youn nan moun ki te nomine yo, se ma bonne amie, Marie Etienne, ke li menm, ebyen, m pa konn ki bèt ki te mòde l, men li al chwazi pou l nomine m tou pou m patisipe nan Ice Bucket Challenge. E donk, jounen jodi a, nou pral gade pou wè kijan ke sa pral pase. Men anvan sa, ann nou swiv Marie Etienne li menm ki t ap pran challenge pa l la nan dlo glase. Wow. Yesterday I was challenged by my president, Marjorie Lozama, president of the Haitian American Nurses Association, better known as HANA, okay? And here in Florida, we believe that we have to raise funds. And since the president challenged me, I have to make sure that everyone knows why I'm doing this. I'm doing this for the purpose of raising funds for ALS. So, I want to challenge three people. I want to challenge Bobby Philippot, co-owner of Island TV, because yesterday the president challenged him, and I also want to challenge him. Number two, I want to challenge Reverend Medacier, Adonai Medacier, and I also want to challenge Marie Maurice Anglin. Thank you. Okay. Ooh. Ooh, wait. Ah! Oh my God! Oh my God, oh my God, this is cold. Oh my God, all this ice. Donk, koulye a la, mwen menm, mwen nomine pou m patisipe nan Ice Bucket Challenge. Men sepandan, kòm m t ap di talè a, gen plizyè fason oubyen gen plizyè reyaksyon ke moun genyen a challenge sa a. Se konsa, pandan ke nou t ap swiv nan Prides of Haiti sou entènèt, nou wè gen yon aktris ke li menm, ebyen, li te vini avèk yon lòt apwòch. E ann nou gade de twa moman, de twa pòsyon nan sa ke l te di nan apwòch pa l la. A lot of people really challenged me to do the ice bucket challenge, and as I sit down and think about it, I'm kind of jealous of when I watch you all doing it on Facebook, because it make me think, can we do this for our country? You know, I'm thinking about the fact that if it was for Haiti, èske nou tout t ap met men konsa pou n ap vide dlo glase sou tèt nou? Nou t ap di, oh, mwen menm m al vide dlo glase sou tèt mwen. Oh, oh. Moun Ayiti toujou ap fè makak. But because nou wè Ameriken ap fè l, atis Ameriken yo ap fè l, nou sipòte l, ou konprann, nou menm tonbe nan fè l tou. Ann nou fè l pou Ayiti, ann nou fè l pou nou. Nou pa ka fè Ice Bucket Challenge, vide glas sou tèt nou, vide bagay sou tèt nou, pandan se tan n ap bay yon peyi ki te built sou 5 kòb sèlman, kounye a yo rich, yo, nou p ap janm ka rive nan pwen, nou p ap janm ka rive nan nivo yo. Pa kont, nou still ede yo, nenpòt sa yo fè, nou still sipòte yo. Poutan, nou pa gade peyi nou, nou pa gade kilti nou, nou pa gade anyen, nou pa sipòte anyen nou ke nou fè nou menm. Kisa nou fè nou sipòte l nou menm? Ann nou fè yon Ice Bucket Challenge pou nou. Pou nou menm, pou nou fè tèt nou plezi. Lè n al nan peyi nou, pou nou menm lè nou parèt, pou nou di, waw, sa se peyi m, e nou te ede peyi sa rive kote li rive a. E sur ce, mwen menm, m ap challenge Prezidan Michel Martelly. Fè yon Ice Bucket Challenge pou chanje peyi nou an. Peyi pa w la, antanke prezidan mwen an, peyi pa m nan, antanke aktris ayisyèn. Donk, kòm nou kapab wè, gen de moun ki aksepte challenge lan e gen de moun ki rejte challenge lan. Jounen jodi a, m ta renmen mwen menm pran opòtinite a pou m pale de yon inisyativ ke Madam Gypsy Metellus avèk sant la, ebyen, yo kòmanse andedan kominote a. Nou toujou wè ke tout òganizasyon, sant kominotè ki genyen nan kominote a nan Miami, e menm tou k ap travay ann Ayiti, ebyen, se donasyon ke y ap resevwa de letranje, de lòt kote. E Madam Metellus, li vini avèk yon inisyativ ane sa a ki di Philanthropy Begins with Us. Philanthropy Begins with You. Kisa sa vle di? Ebyen, sa vle di ke li lè tou ke nou menm Ayisyen, ke nou pa sèlman kontinye depann de moun k ap ba nou, men pou nou kapab sipòte antite ke nou deja nou menm nou konnen ki ap fè de bon travay e ke yo bezwen èd pa nou. E nou konnen ke sant la se yon òganizasyon k ap fè trè bon travay andedan kominote a e ki la prè plis ke 12 ane e vrèman ki bay yon sèvis enpekab nou kab di e nou tout ki nan Miami kapab vrèman apresye tout efò ke yo menm yo fè atravè sant la. Donk, ceci dit, le fait que philanthropy begins with you, mwen menm m panse ke se la ke m chwazi jounen jodi a, ebyen pou m debite prezantasyon pa m lan. Donk, ma chère Marie Etienne, e Ice Bucket Challenge lan, jounen jodi a, mwen m pran desizyon, ebyen pou mwen dekline envitasyon an pou m patisipe, paske m pa ta renmen cheve m mouye, men sitou paske m ta renmen vrèman fè yon lòt apwòch ki ofè daprè ide ke Madam Metellus vini avèk li a. A savwa, ebyen, poukisa ke nou menm nou pa sipòte antite, ebyen, ke nou menm nou kwè ladan yo. Donk, challenge pa mwen, e ke m ap bay tèt mwen sèlman, m p ap nomine pèsonn. Donk, sa m ap fè, m ap bay on chèk, chèk sa a, se pou sant la, on antite ke mwen, mwen konnen k ap fè on trè bon travay. Donk, se konsa ke mwen menm challenge pa m lan ke m fè tèt pa m. Answit, etan done ke m te nomine pa Ana, m gon lòt chèk tou. Chèk sa a se pou asosyasyon nurse yo, HANA, paske mwen menm pèsonèlman, m patisipe nan plizyè vwayaj avèk yo, kote ke m wè y ale nan Bate, y ale ann Ayiti, nan plizyè kote ke yo bay swen de sante, gen de fwa jiska 800 moun nan yon wikenn. Donk, ce sont des choses vécues, e mwen, m wè avèk tèlman de kouraj e san vrèman atann anyen de retou ke medam enfimyè sa yo, ebyen, yo fè anpil bon travay, non sèlman nan kominote a nan Miami, men sitou nan Bate e nan lòt kote ann Ayiti tou. Donk, se yon travay ke m apresye anpil. E jounen jodi a, olye ke m nomine 3 moun, ebyen, mwen m deside ke m ap fè yon donasyon a 3 antite ke mwen menm mwen kwè ladan yo. E la twazyèm antite, ebyen, se yon antite ki rele IHCD, ke m ap fè yon donasyon a li menm. Ebyen, IHCD, kisa l siyifye? Se Institute for Human Community and Development, de Madam Nicole César, e ki ap viv ann Ayiti. E Madam Nicole César Muller, li menm, li se yon moun ki ap travay, ki te Boston, men ki gen yon espès de lekòl kote ke l pran anpil timoun san fanmi, e se yon òganizasyon ki tèlman run avèk kè li ke m te gen chans vizite, e non sèlman mwen menm, men Bill Clinton te ale lòt bò a, yo te envite li pou l te vini e resevwa award pa bò isit. Senatè Marco Rubio te ale vizite l lòske l te l Ayiti, li te ale vizite sant sa a. Donk sa vle di ke se yon antite ki vetted, se yon antite ke anpil moun reyalize ke l ap fè yon travay serye. E de ce fait, ebyen mwen menm mwen chwazi pou m bay non sèlman antite bò isit, men egalman antite ann Ayiti k ap fè yon bon travay. Donk m espere ke filozofi ke Madam Metellus vini an, ki di ke philanthropy begins with you, m espere ke plizyè moun petèt a kapab pran challenge sa a, ebyen pou yo kapab vrèman de pa yo menm fè plis donasyon a antite ayisyèn e antite k ap bay kominote ayisyèn yo bon sèvis, ni pa bò isit e sitou ann Ayiti. Alò, e vwasi, se konsa mwen menm mwen aksepte ou mwen dekline challenge ke zanmi m Marie Etienne te ban mwen, e m espere tou ke mesaj mwen an li pase. Bonswa, mèsi.